Blessing unto you. Welcome to the channel. My name is Martha Marcelin, and today is a pleasure for me to be here with you on the, I believe this is the fourth day where we're gonna be doing, talking about sacrificial giving. Jodi a se katriyèm jou a kote nou pral pale de bay, kado bay an sakrifis, yon sakrifis ou fè pou bay. Jodi a nou pral pale ankò de yon vèv ki nan Bib la, ki te bay tout sa l te genyen. M espere ke nou te enjoy yè kote nou t ap pale de vèv la ki te bay ti kras farin avèk ti lwil te genyen an avèk pwofèt Eli. E jodi a nou retwouve nou nan yon lòt ankò, nan yon lòt istwa nan Bib la kote yo pale nou de yon lòt vèv. Nou ka wè vèv yo te jwe yon gwo wòl nan ministri, nan ministè. Gen de fwa, gen moun ki pa ka konprann poukisa gen fanm ki nan tanp lan, but tanp, dam yo, fanm yo renmen Bondye anpil, anpil, anpil. E nou ka wè sa, anpil istwa nou li, nou konnen nou wè anpil fanm ki toujou ap aktiv nan lèv Bondye, nan travay Bondye. Jodi a nou pral li nan liv Mak, chapit 12, vèsè 41 jiska vèsè 44. Chapit la, pòsyon an vrèman kout, li pa long. E nou p ap rete twòp avèk ou, paske nou pa fè l twò long. So, jodi a, se sou vèv ki te bay sa l te genyen an. Nou al nan lekti a pou nou ka wè sa l di nou. Apre sa, Jezi chita vizavi ak bwat kote yo mete ofrann nan tanp lan. Li t ap gade moun yo t ap mete lajan ladan li. Plizyè moun rich t ap mete anpil lajan. Yon pòv vèv vin rive tou. Li mete de ti kòb ki pa t menm fè mwatye 5 kòb. Lè sa, Jezi rele disip li yo, li di yo konsa, Sa m ap di nou la, se vre wi, pòv vèv sa bay plis pase tout moun ki mete ofrann nan bwat la. Paske tout moun sa yo mete ofrann, yo mete sa yo pa bezwen. Men li menm, nan tout mizè li ye, li bay tout sa l te genyen, tout sa l te gen pou l viv. Nou tande? Moun rich yo, yo bay sa yo pa bezwen. Men vèv la, li bay tout sa l te genyen. Tout sa l te genyen, nan tout mizè l te ye a, li bay tout sa l te genyen. E sa fè m di nou konsa, piga w di konsa m ap bay lè m genyen. Paske si vèv la te ka bay tout sa l te genyen, nan de ti pyès lajan l te genyen an, ki pa t menm ka fè mwatye 5 kòb, nou ka wè dezi l te gen lakay li pou l te bay, pou l te fè kado. E kado l la, li vin retwouve l presye. Gen anpil moun ki pa respekte kado moun ba yo dèfwa. Yo di konsa, A, sa moun nan ban m la? Non. Sitou si se te dènye sa moun nan te genyen an li ba w. Li ba w dènye sa l genyen an, l fè sakrifis, li ba w sa l te genyen an. Se pou gade l wo, gwo. Menm jan Jezi te gade ofrann vèv la, li te di konsa, Ou wè, sa m ap di w la se vre wi, pòv vèv la sa a bay plis pase tout moun ki mete ofrann nan bwat la. Paske tout moun sa yo mete sa yo pa bezwen. Men li menm, nan mizè li ye, li bay tout sa l genyen pou l te viv. Tout sa li te gen pou l viv la. Chè Senyè Jezi, Dye Toupwisan, nou di w mèsi aprèmidi sa. Kote, Senyè, nou aprann, Senyè, se pa lump sum lan, se pa kantite nou bay la, men se ajanda ki dèyè sa n ap bay la. Se rezon ki dèyè sa n ap bay la. Se kijan nou bay li, Senyè. Se sa k konte. Èske nou bay li avèk yon kè kontan? Èske se dènye sa n te genyen an nou ofri w, Papa? Ede nou, Senyè, pou nou aprann kòman pou nou bay. Paske nou konnen gen anpil nan nou, Senyè, n ap tann lè nou gen anpil pou nou bay. Senyè, nou di w mèsi pou pawòl sa yo ou kite pou nou, Senyè, kote nou ka aprann chak jou pou ede nou, ede mach nou avèk ou. Ede chak moun ki pral tande odyo sa oubyen videyo sa k pral gade, ou va beni yo, Senyè, afin ke yo va aprann bay, pou yo aji kankou vèv sa ki te bay dènye, dènye sa l te genyen an, paske se sa l te genyen. E, Senyè, ou te pran nòt. Tout sa w pran nòt ladan yo, se paske yo gen valè. Non li mansyone nan Bib la paske l fè yon aksyon. Li fè yon aksyon ki ke tout lòt moun pa t fè. Se li menm ki te fè aksyon ki moutre yon aksyon ki ke lòt pa t fè, men se yon aksyon ki vin pral ekri nan liv la pou nou tout ka wè, pou nou ka li, Senyè. Fè, Senyè, lè n ap bay, Senyè, pou nou bay ak respè, pou nou bay ak volonte, pou nou gen dezi pou nou ba w pou w kapab kontan avèk nou, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè, paske, Senyè Jezi, w ap aprann nou pou nou respekte ofrann sakrifis, ofrann sakrifisyèl. Paske lè n ap bay dèfwa, nou pa gen respè, nou bay dènye, nou bay li paske nou konnen nou pa bezwen l. Senyè, tout bagay nou bay, ke nou pa soufri, nou pa swe, nou pa swe, li pa touche nou, Senyè konnen nou poko bay vrèman sa nou, sa ki chè pou nou an, Senyè. Menm jan, Senyè, pandan nou pral selebre Pak la, pou nou konnen gran sakrifis ou fè a, ou ba nou sèl Pitit ou Jezikri, pou te ka vin mouri, pou nou te ka gen lavi. Nou di w mèsi, nou rekonesans anvè sa. E nou priye w konsa dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. May the Lord bless you and keep you. May he makes his face to shine upon you. May he give you his perfect peace. Have a wonderful afternoon or morning, depending on when you're gonna be watching the video. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w nan yon nivo diferan. Ke li aprann ou pou bay an sakrifis. Pase yon bòn bòn aprè midi oubyen maten, sa depan de lè w ap gade videyo a. Mwen renmen w anpil. Bondye beni w.